Ban m gade konbyen kòb ki gentan antre la. 376 000, wi. Hein? 376 000. Mwen. Se la pou ka poko peye. Mwen, de ti baton, on ti wonn. On ti wonn, de ti baton. E chif women, wi, men. E chif women m te ekri, wi. E vre? Wi. Se malpougra poko peye, se malpougra. Malpougra sa, malpougra di kwa? Wè mwen menm, wè m pral lòt bò a. Grefye, pran nòt. M fize, si m fize malpougra lòt bò a, pran nòt. N ap mouri pou nasyon. Grefye, pran nòt. Grefye, prenez nòt. E aujourd'hui, aujourd'hui. Ki a ekri aujourd'hui a? A ekri, a, aujourd'hui, si malpougra. Malpougra, se yon non fransè? Ah, ekri nenpòt jou, ekri, ekri. Aujourd'hui, si malpougra ne veut pas payer. Ne veulent pas, ne veulent pou li ye, monchè. Kèt, ekri. Aujourd'hui, si malpougra ne veulent pas payer. Des impôts. Wè, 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 ah, ou konn tande lè m ap pale, ou konn tande lè m ap pale. Des impôts. Ki, gade mwen. Un ti baton epi tou po. Ah, ekri. Si malpougra ne veut pas payer impôt, je peux tuer immédiatement. Immédiatement. Point. Va. Va. Nou pral pou li. Papa, ki pwoblèm, papa? Sa k gen konsa? Légitime kraze defo, anba a, pwoblèm. Nan boutik, tout boutik yo pase m nèt. Sèl nou menm ki rete. Sa yo ye? Pwoblèm taks, papa. Nou poko peye taks non, papa. Ki, mwen menm poko peye taks? Non. E lakay la yo prale kounya la wi. Ala radòt. Ou mèt rete la wi. Papa, pa ale, papa. Yo mechan, papa. Yo mechan, papa. Se mwen wi. Yo gen zam. Yo gen zam? Wi, papa. Yo gen zam gen mwen menm. Papa, pa ale, papa, non. Li lò te sansib pou mwen, m tou fout bouda w la wi. Boutik mwen se mwen li ye, mwen k ap pèdi. Ban m ale. Radòt. Mwen menm, m bezwen konnen, m bezwen konnen pou tout moun ap peye taks, pou malpougra pa vle peye taks. Eh, kòman peye taks la ekri? Ebyen, di m non, m kraze kè oh. Ekri. Men tande m tande. Menm si ta la nan pòtal la. Tande la, oh, sesi sela. Bandi yo mete, bann sa yo mete moun fè pou yo la. Tout bagay ou tande se pou peye. E lè w ap depanse yo pa ede w. E ou yo pa ede w. Eh, pè Malpougra, sa k gen? An anfòm, Kasaye. Bon, kòm ou se yon nèg ke m gen anpil respè pou li. Men nan zòn nan, wè m sot pase anba la, se dega m sot fè. Ou pa janm peye taks. Depi lè m fin kazèk nan zòn nan, ou pa vle peye taks. Ou fè boutik la depi nan sòl, ou pentire. Ou pa janm peye taks. Ebyen, jodi a m vin di w sa. Si ou pa peye taks, m ap tire w imedyatman. Lajan taks ou a moute 300 dola. Ekri. Grefye, ekri. Kòman 300 dola ekri? E si, gade, si malpougra ne veut pas payer impôt, je vais le tuer, tuer. Alò. 300 dola. Trè, trè vit, malpougra. La, men! Sa nou bay lajan sa yo menm? Malpougra, m pral esplike w. M gen 30 fanm. M gen 30 fanm. Bravo. 32 pitit. Bravo. M gen 30 fanm, 32 pitit. E san kontwole, m gen manman, m gen papa, m gen frè, m gen sè. Donk, m gen anpil travay pou m fè a lajan. Mwen menm, pou m ta peye nou lajan sa yo. E ou mèt ekri mwen tou e. Ki bò, ki bò, m ekri pou ou a, ki bò? Grefye, grefye, pran nòt! Mèsi, Kaz. Pou mwen, kòm malpougra, ta vous payer 300 dola ayisyen. Wè. Il faut que vous allez à l'hôpital général. Mwen menm malpougra, je suis un kazèk. Pour voir les maladies qui graves. Malpougra! Il faut que vous allez à pénitencier national pour voir les prisonniers qui n'ont pas de parents. Malpougra! Radòtè! Eskize, eskize, eskize. Grefye, pran nòt. Malpougra, pran nòt. Mesye Gwo, malpougra, peye taks la, malpougra. Konbyen kòb pou m peye? Malpougra! Malpougra! Pa, pa kraze kò nou, m ap peye nou. Malpougra, malpougra! Se pa 300 dola w di m. Malpougra, je vais. M ap peye, m ap peye, pa fè pa. Malpougra, silvouplè. Mwen, m gen de goud la. Malpougra, encore une fois, tu n'as pas entendu, hein? M ap peye. Ouvre votre oreille. Malpougra, peye. Peye, malpougra. Pa kraze men pitit, m ap peye. Kòman sa ekri sa? Gade tout sa m di yo la, ekri yo. Nèt. Pè lajan yo, sa se 1000 goud la, sa se 500 goud la. Antoulèka, n ap degaje nou, ou konprann? Taks yo vin mande m, taks yo vin mande mwen, ou konprann? Yo vin mande taks. Yo vin mande taks. An men touche non, mesye, sa, kiyès k ap pran 1000 goud la, ou menm? Sa se 1000 goud la. Ki se Ipolit la, epi sa se 500 goud la ki se Petyon an. Kounye a n ap chwazi ant nou de a, kiyès k ap pran 500 goud la, kiyès k ap pran, ou ban mwen, kiyès k ap pran 1000 goud la? Pè Malpougra, ou sanble te mal tande, pè Malpougra. Ah bon. Men sa, men, fò netwaye zòrèy ou, Malpougra. Ah wi, m netwaye l la. Demen si se vle m ap pote yon bwat aplikatè pou ou, tande? Sa pa gen pwoblèm. Men pè Malpougra, men sa m te di w. M te di w konsa, m pase la pou m ba w 500 goud. Paske m remake nan zòn nan, se boutik ou a ki pi sal. M pase m di w, men 500 goud, donk Leta pase ba w pou w pentire laboutik. Rete! Gade jan Leta bon! Ayiti pral vanse! Men manman, je suis privé. Ayiti dekole! Grefye, pran nòt. Non, m siprime nòt. Pran nòt, pran nòt. M siprime nòt. Donk, m pase, m di w, enben, 500 goud pou w pentire laboutik. Enben, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm, non. Enben, lè w pase anba pi wo a, mwen li pi bèl, li pi wo. Au féminin, la boutique. Au masculin, le boutique. Pa gen pwoblèm. Ok, mesye. Dakò, pa gen pwoblèm. Se sa, grefye. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Men, Malpougra, atansyon wi. 500 goud la pou w pentire laboutik. Mèsi anpil. No problem. M al wè fanmi mwen yo, mwen prale lakay mwen. M al koze ak zansèt mwen yo. Dèyè lorizon m ap pase, sou tèt mòn Siyon m ap tonbe. M ap al bay sa m pa genyen, sipliye tout sa m gen bezwen. M pral priye Yahweh, m pa san pitye, sa k fè n bliye si s on sèl nou ye. M pral chèche sekrè pou m bat lamizè, chase tout vye lide k anpeche n avanse.